premye minis pa enterim, gen yon prezidan ki tonbe. Gen yon prezidan ki tonbe e jiska prezan, Claude Joseph pa ka bay yon vrè eksplikasyon pa rapò avèk sa k rive a. Ebyen jodi a, si n ap fè peyi, nou pral rale Claude Joseph antanke nouvo prezidan. Nou pral vote l. Ebyen ki kou l fè? A pa jodi a ke li te vini ke l vle met tèt li avèk Guy Philippe. Menm jan avèk Moïse Jean Charles, pou vin gade kòman ke yo ka vin blofe moun. Ebyen otomatik li wè l ap deyò, l antre anndan CP a. Idèm ke pou Moïse Jean Charles. Sa vle di ke se yon popilasyon nèg yo pran, yo jwe sou enkapasite popilasyon an, sou nivo popilasyon an, epi yo di ke n ap jwe avè l. Non, popilasyon ki reziye l, paske l fè tout sa k depann de li pou l gade, l vote, l fè tout bagay, pou l gade, li pran lari, li kraze brize, pou l gade si l ka gen yon lòt peyi, epoutan ke l pa janm kapab. Men jodi a ke Steven, peyi a de jou an jou bagay yo pral vin ap pi mal. Toutotan ou gen nèg sa yo k ap fè politik nan yon peyi, monchè, l ap difisil pou peyi a chanje vre. Se trè difisil. Paske se enterè nèg yo. Politik an Ayiti se youn nan pi gwo biznis koriptè ki genyen pou ke moun yo kapab jwenn posibilite pou yo mete lajan nan pòch yo, pou yo fè sa yo vle. Donk, ou vin rive nan yon sitiyasyon Junior, kote ke menm moun ki konpetan nèg yo pa chache, se moun pa yo, se yon kesyon de monchè, Junior se patnè pa m li ye, donk m pa ka kite misye atè, Didier Deur se patnè pa m li ye, menm si l pa ka fè bagay la, nèg yo pran l paske se moun pa yo. Men kote peyi a pral ankò, Steven, nan yon sitiyasyon trè difisil.